Vye machann dlo, madanm nan wè w ap pase byen pwòp ou sot lekòl men pitit fi w. Pitit ou? Wi pitit mwen, fon ti tann m ap ba w monnen an. De dlo, de dlo. De dlo, de dlo, de dlo. De dlo, de dlo, de dlo, de dlo. Ey, madanm! Wi cheri, w ap pran de dlo? M gade m wè vye dlo w yo kòman sa ye? Yo glase wi cheri, yo glase. Konbe pou m ba w? Konbe pou m ba ou cheri? P ap twò plizyè. Talè, ban m gade m wè sa avan. Kanpe la. Sa di ou menm pou w ap vann yon dlo, ou menm tan ou pa ka pran pou kite l glase? Dlo a glase cheri. Oh, ou konnen solèy la yon ti jan cho. E sa k fè ou wè dlo yo konsa, men yo glase. Men vye dlo, vye dlo sa yo menm m pa achte yo non. Oh, cheri. Bon ta di m ou pa gen monnen ti cheri, bèl ti gason m. M poko vann pou kòb sa la non cheri m nan. M pa konprann. M achte nan men w m ba w lajan w. Kale m monnen m madanm. M poko vann pou kòb sa non cheri, pitit gason m. M poko vann pou kòb sa non. M achte pou la, m achte, m achte, ban m monnen m. Mezanmi nan kisa m pran la? Oh cheri pitit fi m, apa w pase w pa rele m? Kiyès ki pitit fi w la? Mezanmi, ou gentan pa konnen m pitit mwen? Ou rekonèt mwen madanm? Vye machann dlo, madanm nan wè w ap pase byen pwòp ou sot lekòl men pitit fi w. Ou rekonèt mwen madanm? Ey, aprè de jodi lan lè w wè m ap pase pa rele m ankò tande. Bèl timoun. Cheri, fon ti tann. Pitit ou? Wi pitit mwen, fon ti tann m ap ba w monnen an. Ou mèt pran madanm. Ou mèt pran, gade cheri. Mèsi cheri. Sa m konnen m pase pou m fè edikasyon pitit mezanmi. Antoulèka pitit mwen, m santi m fyè de ou wi, paske m te fè w nan jèn. Kilè w ap prezante m mennaj ou menm pitit mwen? Bon, manman m p ap ba w manti, m gon timoun nan vi m, m gon bèl ti pitit. Men fò w prezante m li pitit mwen. M panse m ap prezante w li nenpòt jou, nenpòt jou. Oh, men li ap vini wi. Men li manman. Cheri. Bonswa cheri. Se ma manman. Oh, bonswa bèl manmi. Bonswa cheri, kijan w ye? M anfòm e pou ou? M byen, ou gen yon bèl ti mennaj wi. Ou konnen m se yon bon ti gason tou, m pran bò kot manman m. M eklere. Wi pitit mwen. E sa fè m fyè de ou. Manmi ou bèl wi. Ou konnen m pran bò manman m. Bèl ti manmi. M kontan kwaze w la wi. Ou konnen, m ap sot nan inivèsite a. Kibò w ap sot a cheri? Nan inivèsite wi, m ap soti. Waw. M sot lekòl. Epi, on bagay m pral jere a manman m la wi. Vrèman? Sa w di m la? Antouka, m byen kontan rekonèt ou wi, manmi. Ok. Pa gen pwoblèm. Sa fè m plezi. E m ap rele w cheri. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm non. M ap tann apèl ou. M ap tann apèl ou tou. Dakò. Cheri. Kiyès sa? Dam sa. M pa konn dam sa non mwen menm. M kwè on lè ou te di m konsa. Se pa menm dam sa. Bèl manmi vin pale w bèl manmi cheri. Manmi vin la, vin la. Bonjou wi. Bonswa cheri. Ban m ede w mwen ta. Ki vle di w pa rekonèt mwen Kens? Ou pa rekonèt mwen pitit mwen? Se pa li menm yon jou li te moutre m nan foto. M wè l sanble a dam ou ta pote m nan foto a wi. Jodi a m malere, m pa ka manman w. Manman w? E vye dam sa m tande k manman m nan. Wi, se ou menm m te wè nan foto a. Se pa ou menm ki rele mama a? E la w te ka vin pase? Paske manman w ap vann dlo a, li pa t ka manman w? E manman m w ap chouchoute a, li pa konn vann dlo tou? E manman m w ap chouchoute a, li pa pase mizè pou l okipe m? Men manman w bèl ou pa wè eta dam sa li menm. Paske manman m gen dwa gen yon met yon bèl rad. Paske manman m gen dwa bèl la. Manman w gentan pa bon pou sa? Kens, si w wè pitit fi m, m ap mache eta sa, pye m fin dechife, m vin fann atè a, m ap vann ti dlo a, pou m ba w lavi, pou m fè w bèl. Se mwen k fè w bèl konsa. Pou kont ou pa t ka rete pou w bèl konsa. Se mwen k met konesans nan tèt w. Mwen menm, lè m te jèn, m pa t janm al lekòl. Se mwen menm ou chwazi imilye konsa? Epi w ap bay lòt manman glwa, mwen menm ou pa ka ban m glwa? Si w ap gade m byen, mwen se yon bèl fanm, m pa gen posiblite pou m okipe kò m. Paske kòb mwen se pou nou. Se ou menm ak ti frè w la. Men, ou pa k ap imilye m konsa. Mèsi, pitit mwen. Bèl manman, m ap di w sa, li gen dwa pa renmen w, lefètke ou pase mizè ak tout ak pitit ou. Ou se yon manman menm jan ak tout manman. Ou gen valè menm jan ak tout manman. E li gen dwa pa renmen w, men m ap di w sa m renmen w. Menm jan m renmen manman pa m nan, m renmen manman w tou. Ou tande m? Se vre ke manman w ka lèd. Se vre ke manman w gen dwa ap mal, lavi maltrete l. Men se pou fyè de manman w. Paske l se yon manman menm jan ak tout manman. Eskize manman w e mande l padon pou sa w fè a. Paske moun ou ye a, se komès dlo a ki mete w sa w ye a. Manman w voye w kote w pa t, kote li menm li pa rive. Fòk ou fyè de li. Eskize m. Non, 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 non. Ou mèt leve, wi, ou mèt leve. M mande w padon. Ou mèt leve. Ou mèt leve. M gentan, non, m pa konn gen anyen nan kè m. Chwazi padone l. Non, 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 Se vre ke non, non, non. Chwazi padone l. Chwazi padone l. Mwen twòp desepsyon, twòp imilyasyon. M konprann, m konprann, m konprann. Pou m esplike nou byen, m fè anpil tan ap travay kay moun, m okipe pitit. M konprann, m konprann. Desepsyon. M mande w padon, manman. Ey chak moun kap gad videyo sa aprann valorize manman nou tande paske manman paka ranplase se vre ou ka bay manman mennaj ou valè men manman paw la sil pat jetew jounen jodia ou ka kichòy valorize manmanw tande mèsi. Paske manman pase anpil mizè pou pitit, yo pran desepsyon, yo pran imilyasyon, moun pou yo pat frekante yo konn frekantel, yo travay kay madanm, moun ki pi mal ke yo, yo travay lakay yo pou yo ka fè edikasyon pitit, respekte manman nou. Nou tande wi. Renmen manman nou, un homme, une histoire, abòne ak paj la, abòne ak chanèl la e voye videyo sa bay manman w pou di l ou fyè de li e ou remèsye l e pataje l. Ou menm manman k ap gade videyo sa, nan non pitit ou a, n ap di w nou renmen ou Anpil!